Rete sou videyo sa pa pase l san w pa gade l. Semèn pase a mwen te fè yon videyo kote mwen t ap fè yon ti koze sou elvaj lapen ansanm avèk yon jèn ki rele Samedy Ruggieri ki ap evolye nan domèn sila. Ebyen mwen te jwenn anpil bèl kòmantè pozitif, anpil moun te apresye videyo sa. Ebyen jodi a mwen deside fè yon lòt videyo avèk menm jèn sa ankò, kounye a li pral aprann nou plis sou elvaj lapen, pi presizeman kijan lapen yo fè pou repwodui. Non pa m se Vilcin Chrisler, ou sou platfòm Di la Vérité. Yon platfòm ki gen pou misyon vann yon lòt imaj de Ayiti. Si w renmen kontni ki pale de peyi Dayiti, de pwodiksyon nasyonal, pa ezite abòne ak kont TikTok sa, pase banm love la sou lòt rezo yo, Facebook ak YouTube. Byen rapid n ap antre nan sijè videyo a. Nou pral tande ansanm avè m kijan lapen fè pou l repwodui. Yon lapen pran yon mwa pou l fè pitit. Ok, yon lapen pran yon sèl mwa pou l fè pitit. Sètadi, si ou mete lapen an a mal le 2, le 2 mwa k ap vini an la, li sipoze fè pitit. Bon, lapen, lè lapen ap fè pitit, li fè anpil preparasyon. Sètadi, si ou gen lapen an, se ou menm ki dwe abitye l avèk kèk bagay. Tankou nou menm pa bò isit, imedyatman lapen an rete 5 jou pou l mete ba, nou pran bwat, nou mete nan kalòj la, ok? Nou mete bwat nan klapye a, epi nou mete pay tou. Epi lapen an li menm, li pran pay sa yo, li fè nich avè yo anndan bwat la. Apre sa, li rache plim pou l te ka kouvri ti lapen yo, pou l te ka rechofe yo. Yon manman lapen, sa pral depan de okipasyon manman lapen sa, ok? Tankou mwen menm, manje m ba lapen m yo, manje sa gen anpil pwoteyin ladan l, li gen anpil bagay ki pou fè yo cho. Sètadi, imedyatman m mete lapen an a mal, li byen pran mal, li sipoze, pou mwen menm, li sipoze fè 5 pou pi piti. Men apre sa, li ka rive nan 12 prale. Natirèlman, lè ti lapen an fèt, imedyatman li gen 15 jou, li manje nòmal. Ok? Imedyatman li gen 15 jou, li manje nòmal. Epi pou kesyon de matirite an, sètadi, lè lapen an genyen 5 mwa, pou mwen menm, li prè pou m kwaze li. Ok? Sètadi, lè sa a, li gentan prè, tout kò l gentan an preparasyon pou m kwaze li. Lè sa a, si ou kwaze l avan 5 mwa, lapen sa a, m garanti w, li p ap byen repwodui. Ti pitit li yo ka yon ti jan chetif. E lè lapen an fin fè pitit, e lapen sa a, imedyatman li fin fè pitit, ou dwe pouse l manje. Ou dwe pouse l manje pou l ka an preparasyon pou apre 15 jou, oubyen 10, 15 jou, pou mete l avèk mal, sètadi pou kwaze l ankò. Paske fenomèn lapen an, pou kwaze lapen an, sètadi lapen an, apre, nan yon mwa, lapen an, li mande mal 2 fwa. Sètadi se, li fè 5 jou, apre 5 jou, li mande mal la, l ap fè 5 jou poze, li fè 10 jou poze, eskize m, li fè 10 jou poze, apre 10 jou an, li fè 5 jou ankò, li mande mal. Sètadi, ou dwe pran 10 a 15 jou pou met lapen sa a mal apre l fin fè pitit. Si yon moun ta bezwen konn plis enfòmasyon sou kesyon de lapen, li ka moute sou rezo a, li va tape lapen Yogann, ok? Lapen Yogann, oubyen kontakte m tou nan 38 42 93 13. M panse ou p ap regrèt.